Ou pa ri nèg la, monchè. W ap ri nèg la, wi. W ap fè twòp stil se nèg la. Poukisa w ap ri nèg la? Sa fè m sezi sou li. Sa fè m sezi. Poze, w ap sezi. Bon, ou janm konnen w se yon nèg ki pa konn gen pwoblèm. Sa k pase? Ki pwoblèm? Kòman w fè gen pwoblèm sa la? Mesye, se yon pwoblèm enpòte li ye. Se yon pwoblèm enpòte li ye. Jan demwazèl la rive sou mwen an. Yon pwoblèm enpòte? Ou wè kou sa m resi pran, kite m pale, se mwen k ap esplike nou mesye. Pwoblèm sa yo genlè fè livrezon avè l. E mwen k pran kou wi. Ou pran kou. Oh oh. Ki bò w pran kou sa? Bò tèt oubyen ki bò? Frè m, kòm ou wè Eri nan prim m pa gen pwoblèm m ap esplike nou. N ap pran l jan nou vle. M a yon demwazèl, w ap tande, m a yon demwazèl. M poko manyen demwazèl la yon jou. Tonnè kraze m. Bon wè m sèmante. M poko manyen demwazèl la yon jou. Demwazèl la di m konsa l ansent pou mwen. Kouman l ansent pou mwen? Pandan se m poko al nan relasyon avè l yon jou ditou. Kòman sa w di la a? Kòman w poko manyen li di w ansent lan? Sa k pase? Ki bagay w ap rakonte la a? Ou wè kou gran papa m p ap pran, kou gran papa m p ap pran, se li m ap pran. Kou tonton m p ap pran, se li m ap pran. Ou wè kòmsi mwen m pral asèpte, m pral asèpte l bagay konsa? Ou serye men? Ou genlè bat, w ap fè blag oubyen w serye? An verite Bondye, an verite Bondye. Men m pa kwè misye. Kòman sa? Mesye, oh, oh. M pa kwè misye. Rele l men, oh, m pa ka nan baz la. Rele l men, rele l. Rele l, m ka met nan bò li men, manzè frekan men, li pa kab di w. Di n avè m, di n avè m, di n avè m, Oh, kòman pou frè nou ankò nan baz la? Èske n ka kite yon moun ba w bèl pwazon konsa? E pa pwazon m di w non, Jòj. Wi, men yon kou l ba ou, sa rele bèl pwazon. Fè avè l la, fè avè l la. E sa vle di chak kou gen non yo? Wi. Kou sa e pa kou fizik non. Monchè. Kou teyori. Fè avè l la non men. Non mesye, si n avè m, di n avè m. Bon di n avè w, fè avè l la men. Ou si ou di w pa t nan anyen avè l? Bon, m di w m pa nan anyen ansanm avè l, se ou pa konn. Rele l, rele l. Vin papa klè la maten an la. Mwen menm k ap papa, mwen menm k ap papa. Sa pase, e pa dat sa menm. Mwen sa di sèl tou, l ap tou, e pa l ap sone, e pa l ap sone, mari l la ba l pase. Alo, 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 manman rizèz. Ban m di w yon bagay. Kòman w fè ye konsa? E pa w pran yon nèg nan baz la pou mawozo? Ou pran, ou fin ansent, bagay sa yo. Kòman w konprann nou, fanm sèjousi menm? Jan w ye a la, gèlè se ou menm ki mete dlo nan kokoye, menm. Ou pran baz la, lè w fin pran nèg la la, ou di ou ansent pou li a la. Ou pran tout baz la nèt pou mawozo, menm. Sa k pase la? Yo pral ba w pa w la tou, wi. Talè. Alo, Rose. Rose. Rose, sa k pase la menm? Kòman w fè? Ou pa, men ou ta gentan di m sa menm, ou kite m ap pale tout pale sa. Pitit la se pou li ye pou kanpe devan nèg lan kont konsa ke ou pa ka ansent pou li. Li pa ta di sou mwen la tande, sa m ta di biznis mwen la pou ou, m lage pitit la nan kòlè. Non, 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 pa bon, pa bon, pa pitit la, non, li bon, on ti bagay kote m nan. Ebyen, pa gen pwoblèm, men m ap jere sa. Degaje w jere, sinon nan kòlè tou m ap. Non, ou pa bezwen enkyete w, papa pitit ou nan men w deja. Ale, dakò cheri. Nono gade yon sezisman. Ou ba li. Ah, m di w. Ou met pou li. Tande, m di w yon bagay. Daprè analiz zòt fè la, jan manzè esplike m, se ou menm ki papa pitit la. Mwen m pa. Bon, m di w e ou papa pitit la. M pa nan anyen avè l. Ki, Rose li di m rele, pa Rose. E Rose menm wi, Rose menm. Ti demwazèl anba a. Demwazèl anba a menm monchè. Demwazèl frajil wi. W al an afè avèk Rose wi. Ou gen pa tande non Rose, depi sou Rose la ou te gentan wè l frajil. Mwen menm te renmen Rose, men se men aksyon sa l fè la mwen m pral ansent. Konnen w pa konn kiyès ki Rose la ye menm, depi w konnen ou tou ansent li, menm se ti bizou pou li l ansent wi bòs. Ou bay Rose la men l ansent wi.